Hello, hello guys, non m se Jean Baptiste Mikeina, mwen genyen 22 zan, m ap viv Los Angeles, California. Se yon plezi pou mwen la ansanm avèk nou jodi an. Mwen di Bondye mèsi a chak fwa mwen reyini ansanm avèk nou pou mwen pataje konesans mwen. So, pou moun ki pa konnen m yo, mwen menm mwen etidye elektwonik, ok? So, mwen se manman, ok? Mwen se manman, mwen se yon networker, mwen se yon trader. Apre sa, mwen fè marketing digital, ok? So, mwen se yon coaching nan Envision You. Aktyèlman la, mwen se Leal Consultant nan Envision You. N ap travay la pou nou ka yon kampion nan Envision You. Ok? So, jodi an, m pral di nou mwen menm kòman mwen te fè rankontre biznis sa. Biznis sa mwen te rankontre li pandan mwen sou TikTok. Konbyen moun la se TikTok ki mennen yo la? Si se TikTok oubyen Instagram oubyen Facebook ki mennen w la, voye 8 ban mwen anba mesaj lan, ok? Pou m ka konnen konbyen moun ki vin la pa rapò TikTok, rezo sosyo an. Hein? Ok, sa vle di, wè ou pa t janm konnen, men ou wè yon videyo m epi ou rive nan kontak mwen. So, mwen felisite w paske ou la jounen jodi an. E mwen felisite chak grenn fi, chak grenn gason ki la jodi an. Ok? So, mwen, lè m te rankontre biznis sa, pou byen di nou, mwen, mwen t ap travay. Ok? M t ap travay, m t ap fè 8 èdtan, 12 èdtan travay chak jou. Ok? Chak jou, m te konn ap fè l. Poukisa? Paske lè m te fini lekòl, lè m te fini lekòl, premye sa papa m te di m, li te di m pou m te fè kourikoulou mwen, ki se, an bon kreyòl la, m pa konn kòman l ye. So, m pa konn kòman l ye nan bon kreyòl la, men se konsa m konnen. Ok? So, mwen menm premye sa m te fè vre, m te fè kourikoulou mwen pou m te ka, ah, men yon moun di m CV. Ok, m te fè CV mwen, ok, pou m te ka chache travay, ok? Men m pa t janm ka jwenn travay, ok, timoun? M pa t janm ka jwenn travay, se sa k fè, m te vin bay sa vag, epi lè m vin rive isit lan, mwen te jwenn yon travay, epi m te kòmanse ap travay, m t ap mete lè. Konprann? Depi moun yo di konsa ke, Mikeina, nou gen overtime la, ou disponib? So, yes, yes, kouri ale, m prezan, ok? M prezan pou m al mete overtime la. E konsa l te ye. Sa vle di, travay lan, li menm, se li menm ki te tout vi mwen, ok? M pa t janm gen yon pwojè, m pa t konn ki kote m te vle rive, m pa t gen yon bidjè, anyen, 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 ok? Asta ke mwen te vin gen premye pitit mwen, epi lè m ap travay, m vin pa gen tan pou ti pitit lan, ok? So, m ap wè ti pitit lan, se lè m sot travay epi l ap dòmi. Ou konn wè ou fin fè yon timoun, l ap grandi, epi ou pa konn anyen de li, e konsa. E konsa, so, e sa k fè m te vin gen pwoblèm tou, ok? Poukisa? Paske m te toujou konn ap panse a ti pitit lan, epi tout tan mwen se nan travay lan, si m la, papa a pa ka la, si papa a la, mwen, mwen pa ka la. Ok? Se sa k fè lè m te wè biznis lan sou TikTok la, epi m ekri ti dam nan ki t ap fè pwomosyon an, pou m te ka konnen de biznis lan, ok? Li te di m ke mwen te kapab fè lajan ansanm avèk telefòn ki nan men m nan. Ok, pwoblèm ki te genyen, m pa t konnen ti dam nan ni an pent ni an penti, epi mwen pou m t al ba li kòb mwen, ok, paske m te panse li te gen dwa pran kòb lan, li bloke mwen, oubyen m pa tande l ankò, bagay sa yo, ou konprann? Tout sa yo, m te konn ap panse tout bagay sa yo, se sa k fè m potko janm ka pran yon desizyon, ok? Lè m vin pran yon desizyon, m antre nan biznis lan, e m ka di nou se pi bon desizyon mwen te ka pran, paske jounen jodi an, mwen genyen 7 fason, ok, 7 fason pou mwen fè kòb, ok, paske Envision You ba ou plizyè opòtinite, li ba ou opòtinite a tout fason. So, si w pa pran opòtinite a, se ou menm, ou konprann? Paske opòtinite yo, yo vrèman efikas. So, mwen di Bondye mèsi paske mwen la ansanm avèk nou jounen jodi an. So, m pral pataje enfòmasyon ansanm avèk nou. Si w pa gen kaye, chache kaye w pou pran nòt, paske yo di yon moun ki pa ekri, li pa ka tire. Ok? Ok. Ok, timoun, m pral pataje enfòmasyon ansanm avèk nou. Sa k fè mwen fè l nan telefòn mwen an, se pou yon moun ki gen yon telefòn nan men l, pou l pa ap di ke sa se yon pretèks, ok? Ke m gen yon laptop, m ap fè prezantasyon an, pandansetan li menm li gen yon telefòn, ou konprann? So, mwen fè l ansanm avèk telefòn mwen, pou m ka moutre nou ke telefòn ki nan men nou an, li ka ba nou kòb, ok? Ok, m vle kòmanse ansanm avèk sa pito. Poukisa? M gen 3. Ok. Nou ede mwen fèmen mikwo yo, silvouplè. Nou ede m fèmen mikwo, fèmen kamera, tout bagay, ok, timoun? Ok. Biznis lan rele Envision You, ok? Li se sante ansanm avèk richès. Sa vle di anndan Envision You, ou jwenn ni sante, ou jwenn ni richès, ok? Sa vle di ou pa bezwen soti deyò pou jwenn sante, non. Nan Envision You, nou menm nou wè ou pou gen sante e pou gen richès. Se konsa nou wè ou, ok? So, nou genyen tablo sa, timoun. Tablo sa, kijan li ye? Tablo sa, li genyen kat pati ladan. So, nou gen yon pati ki se moun k ap travay ansanm avèk yon moun, ok? Nou gen yon pati ki se moun ki gen biznis, yon moun ki gen yon sistèm. Ok. So, gon moun ki di li pa janm ka tande anyen, timoun. Di li kisa pou li fè pou li kapab tande nou, ok? Silvouplè. Ok? So, tankou yon moun ki gen yon sistèm, se yon moun, li lakay li, ok? Li lakay li, li pa fè anyen, men kòb lan ap toujou vin jwenn li, ok? So, konsa tou nou gen moun, ok? Nou gen moun k ap travay ansanm avèk moun nan, yon moun k ap travay pou yon antrepriz, ok? So, moun sa li menm, depi li pa al travay, yo retire mwatye nan chèk lan ba li, ok? Yo retire mwatye, yo pran mwatye pou yo, e konsa li ye. Gen de travay tou pa ale tou, yo tou pa peye yo jou pa ale, ok? Yo tou pa peye yo li, ok? Konsa tou nou gen pati moun k ap fè envèsyon. Yon moun k ap fè yon envèsyon, se yon moun k ap bay yon kòb pou li jwenn yon lòt kòb apre, pa vre? Se konsa li ye. So, kwadran sa, se konsa li ye. So, se kijan lajan, ta di flujo, kijan lajan an dijere, ok? So, sa vle di, nan tout kòb ki gen nan mond lan, tankou moun k ap travay ansanm avèk moun yo, mwen pa di pa moun k ap travay, mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk yon moun k ap travay ansanm avèk yon moun. Ok, poukisa? Paske li se yon mwayen pou kòmanse, men li pa yon mwayen pou ta rete pou fè tout vi w ladan. Ok? Paske ou p ap janm ka reyalize anyen, anyen pou tèt ou. Ok, ban m gade. Mwen fè li pa mache, mwen fè. Ok. Nou ede li pou mwen, timoun. Di l sòti pou li reantre ankò, ok, pou li kapab tande nou. Apre sa, li p ap ka tande nou. Ok? Ok. N ap kontinye, timoun. Ok. Ou tande kounye a? Paske mwen di mèsi, li tande kounye a. Ok? So, nan Envision You, moun ki fonde Envision You yo, yo gen 40 an nan domèn sa, ok? Yo gen 40 an depi y ap fè eksperyans sa. Nou gen Ivan Tapia ansanm avèk David Imonitie. Apre sa, nou genyen Scarlett Diaz, nou gen Cata Godoy, nou gen Monica Tapia. Ekip sa yo, yo genyen 3 liv ki bestseller, ok? Si w parèt nan Amazon, ou make bestseller David Imonitie, w ap wè liv li an parèt. Menm jan ou ta make bestseller Monica Tapia oubyen Ivan Tapia, liv sa, liv moun sa yo ap parèt vin jwenn ou paske liv yo an li bestseller. Ok? So, apre sa nan Envision You, kisa nou genyen pou ou? Nou genyen pati pwodui, pati dijital, ok? Paske nou di w, biznis lan se sante ansanm avèk richès. E, tankou, nou genyen pati teknoloji, ok? Nou gen pati teknoloji an. Nou gen pati ki se pati teknoloji, marketing dijital, metaverso, bagay sa yo. Apre sa, nou gen pati pwodui yo, ok? Pati pwodui yo, yo menm, so, si w vle dòmi, ou pa ka dòmi lè aswè, ok? Ou vle aktive metabolis ou, bagay sa yo, ou kapab itilize l, ok? Apre sa, nou genyen metaverso. Kisa metaverso an ye? Metaverso a, li se yon lòt mond, ok? Yon lòt mond kote ou ka achte NFT ansanm avèk ba pri e pou revann li. Ok, tankou yon moun ki pa konn kijan pou l jere finans li, li kapab itilize pati finans lan pou l ka konn kijan pou l jere kòb li, pou l administre l. Ok, so tankou moun ki vle fè kòb, konbyen moun la ki ta renmen fè kòb ansanm avèk yon kay ki pa pou yo? Si w ta renmen fè kòb ansanm avèk yon kay ki pa pou ou, voye 777 ban mwen. Ban m gade konbyen moun la ki ta renmen fè kòb ansanm avèk kay ki pa pou yo. Ok. So, si w ta renmen fè kòb ansanm avèk yon kay ki pa pou ou, e ou bezwen vin yon bon koredòl dijital. Ok, ou bezwen yon bon koredòl dijital, yon moun k ap administre yon kay pou yon moun dijitalman. Ok, apre sa nou gen pati marketing nan. Pati marketing nan kijan li ye? So, ou bezwen konn kijan pou itilize rezo sosyo an pou pozisyone ou, oubyen ou bezwen monetize li, ou bezwen pati marketing nan, ok? Apre sa, kisa nou fè ba ou ankò nan Envision You? Nou ba ou sètifika ou, ok? Se kòmsi se lekòl ou t ale, diferans ki genyen, lè w al lekòl yo pa peye w, men nan Envision You, lè w al lekòl yo peye w pou sa. Ok? Konbyen moun la ki konn tande pale de SMART? Gen moun la ki konn tande pale de SMART? So, SMART kisa l ye? SMART se FL2. Mwen menm mwen renmen SMART. M a fou pou SMART. Poukisa m renmen SMART? SMART li menm li fè, li ba ou posibilite pou vin yon bon trader. Ok, li ba ou diplòm ou. Li moutre w de 0 a 10. Ok, si w pa t konn anyen nan bagay sa, l ap fè w vin yon bon trader. Ok, so, l ap moutre w, l ap moutre w tout sa ke ou ta dwe konnen yo, ok, pou yo kapab ba ou diplòm ou an. Kisa nou gen ankò? Nou gen yon pati ki se pati aplikasyon nou an, ok? Aplikasyon Envision You an, kijan li ye? App Envision You an, pou itilize app la, ou bezwen anndan Envision You. Ou bezwen yon manm nan Envision You. Poukisa? Paske lè ou gen app lan, se tout done ou genyen, ou te ouvè paj ou an, se menm done sa yo pral mete sou app lan pou li kapab fonksyone. Anndan app sa, kisa w ka fè? Men, yo nik voye sinyal lan ba ou, ou menm w al mete, w al fè envèsyon an. Ou ka modifye li, ok? Men, tankou moun ki t ap fè trader byen lontan, so, moun sa yo ap konprann. Pou te fè yon envèsyon, fòk ou t ale nan yon aplikasyon, pou ale nan yon lòt aplikasyon pou te kapab fè envèsyon lan. Men kounye a, Envision You ba ou opòtinite nan sèl aplikasyon sa pou kapab fè envèsyon an, ok? So, ou gen dwa fin fè envèsyon nan, w ap gade kòman l ap mache, ok? Konbyen moun la ki konn tande pale de mache Forex? Gen moun la ki konn tande pale de mache Forex? Si w konn tande pale de mache Forex, voye 777 ban mwen. Voye 7777 ban mwen. Ban m wè konbyen 7 m ap gen la. Ok. Gen anpil 7. Nan 59 moun, tande timoun, nan sal la. Ok. So, mache Forex sa kòman li ye? Mwen menm, lè yo te konn pale m de mache Forex, m pa t konprann anyen. Kòman mache Forex sa ye, mache kripto an? So, chak 24 è, mache sa genyen 7 triyon de dola ladan, ok? Sa vle di, ou gen dwa fè yon pati ladan, ou gen dwa fè 1%, 2% ladan, li p ap deranje pèsonn. E anplis ankò, avantaj ki genyen, ou ka fè l nan nenpòt peyi ou ye, ok? Ou ka fè l nan nenpòt peyi ou ye, paske sa, mache sa se yon mache nasyonal li ye, ok? So, mwen, kòman mwen konprann mache sa? M voye 100 dola bay yon moun Ayiti, ok? M voye 100 dola bay yon moun Ayiti, epi si dola a wo, ok, moun nan ap jwenn anpil kòb. Si dola a pa wo tou, konsa tou moun nan ap jwenn yon bouda monnen, ok? So, nou gen yon pati nan Envision You ki se pou moun ki gentan gen biznis, ou gentan gen biznis ou, oubyen ou pa gen tan, moun sa nou gen pati Spark, ok, nou gen Spark. Spark li menm li se yon wobo, ou pwograme li pou li fè envèsyon pou ou pou kò l, ok? So, paske wobo a li menm li pa gen sansasyon, ok? Se ou menm ki pwograme li pou l fè l pou ou, ok? So, kisa nou ba ou? Nou ba ou avantaj fòk ou achte algorit ou. Ok? Paske nou menm nan MV Chain You, nou pa fè anyen ki ilegal. So, pou nenpòt bagay w ap fè, ou bezwen pèmi ou, se sa k fè nou mete chè ke ou achte pèmi an, pou kapab fè envèsyon lan, nan algorit lan. Ok? So, apre sa, nou genyen pati pwodui yo nan MV Chain You. Ok. Si yon moun ta di w konsa ke li gen yon pwodui, l ap vann ou li, men pwodui a gen yon 15% de efektivite. Ok? Pandan se tan, ban m gade, ban m pran non yon moun nan. Ok. Ban m pran Rebecca. Ok. Pandan se tan, Rebecca vini, li di nou ke li gen yon pwodui ki 93%. Èske nou pa t ap pran pwodui pa Rebecca a, ki 93%, an, oubyen nou t ap pran pwodui pa, ki moun ankò nou gen la? Nou gen Bertho. Ok. Oubyen pwodui Bertho a ki 25%. Ki pwodui nou t ap pran? Pa Rebecca oubyen pa Bertho an? Pa bliye, pa Rebecca a 93%, pa Bertho a 25%. Kiyès ki genyen plis efektivite? M ap tann repons nou. M ap tann repons nou. Ok. En timoun. Ah, ok. M wè youn di Rebecca. M ap tann repons toujou. Nòmalman, mwen menm kiyès m t ap pran? M t ap pran pa Rebecca, poukisa? Paske pa Rebecca a pi efikas, ok? Li gen plis efektivite, paske li 93%, pandan se tan, pa Bertho a li menm li 25%. So, e sa m t ap jwenn nan pa Bertho a, m p ap ka jwenn, e m p ap jwenn, m ap jwenn plis avantaj nan pa Rebecca a ke nan pa Bertho an, paske pa Bertho an li menm, li p ap ban m anpil efektivite. Ok? So, se konsa spray nou yo ye. Spray nou yo, yo 93% timoun. Ok? W ap wè yon konprime ou bwè li 13%. Ok? So, w ap wè yon jèl bagay sa yo, y ap 25%. Ok? Menm yon piki ou pran, piki an 80%. Pandan se tan, spray yo, ou flite anba lang ou an, yo 93%. Se sa k fè pwodui nou yo, yo vann tèt yo pou kont yo sou mache an. Nou pa gen ankenn konpayi ki ka kanpe devan nou, paske yon moun ou flite pwodui a anba lang ou, so nan 30 segonn ou kòmanse santi efè pwodui w la. Ok? So nou gen Empowered lan. Empowered lan pou ki sa li la? Empowered lan li menm li la pou moun k ap fè egzèsis ou menm ki gen yon doulè, ou gen dwa gen yon fyèv epi w santi tout kò w ap fè w mal, ou kapab pran l. L ap ede w paske li gen vitamin B12 ladan li menm, kòmsi se yon boustè li ye, ok. So, nou gen Crave lan pou moun ki renmen manje anpil yo, moun ki pa janm di non yo, moun sa yo kapab itilize Crave lan. Ok, l ap retire apeti ou, epi li gen atche isi boudidrato ladan l. Bagay sa mwen menm lè yo te di m ke li gen ladan, mwen di, kisa k atche isi boudidrato an? Paske m pa t konprann li. So, e lè y ap esplike mwen ke kò w pwodui li, so nòmalman, e li menm li gen ladan, ok? Nou gen Dreaming nan. Dreaming nan kisa li ye? Dreaming nan, li pou moun ki pa ka dòmi lè aswè, ou menm ki 2 zè di maten, je w klè, ou pa janm ka dòmi, w ap panse, ok, ou kapab pran Dreaming nan. Poukisa? Li genyen melatonin ladan, li gen valeriana ladan, li gen GABA ladan, 3 bagay sa yo nan yon sèl ti spray lan timoun, nou gen anpil, anpil bagay nan men nou, ok? So, l ap fè w dòmi tankou yon ti bebe, ok? Tankou Vision nan li menm, so moun ki pa ka gade byen limyè yo, depi w wè yon limyè li ba w pwoblèm nan zye ou, oubyen w ap kondi, ou pa ka gade lòt limyè machin nan, so ou kapab itilize l, ok? Tankou moun ki gen grès yo, moun ki gen grès oubyen w gen yon rès vant, ou kapab itilize Bifit lan, paske Bifit lan li menm l ap fonn grès ou, ok? So, l aktive metabolis ou, l ede w fè dijesyon byen vit, ok? Nou gen Forever Young nan, Forever Young nan li menm, Forever Young nan li menm, li retire mak pitit, li retire varis, li retire pli nan figi ou, li fè w vin jèn, ok? So, si w genyen bouton, ok, m ta di w gen akne nan figi w, l ap ede w, l ap pwòpte po w pou ou, ok? Nou gen Calm nan li menm, Calm nan pou moun ki ipètansyon yo, moun ki toujou gen strès yo, yo kapab itilize li, ok? So, pwodui sa li menm, pwodui sa yo, yo genyen sètifika yo, laboratwa nou an gen 40 an, ok? So, pwodui yo fèt nan Etazini an. Nou gen Alife lan. Nou gen Alife lan. Alife lan, ki sa li ye? Nou konn wè lè moun yo ap fè po pouri? Konbyen moun la konn fè po pouri? Voye nan kòmantè a ban mwen si w konn fè po pouri. Ok, voye nan kòmantè a ban mwen si w konn fè po pouri. Tankou moun ki konn fè po pouri yo, y ap konnen sa m ap pale an la. So, ok. On po pouri se yon bagay ki chaje enstriman ladan, ok? Ou pran anpil bagay, ou vide ladan. Se kòmsi yon moun t ap fè yon tchaka, ok? Li mete tout sa l jwenn, pa vre? So, se konsa Alife lan ye. Alife lan li menm li gen anpil pwodui ladan, ok? So, li genyen maka ladan, li gen vitamin B12 ladan, li gen jenjanm, li gen chia, li gen anpil bagay, ok? So, poukisa pwodui sa? Pwodui sa li menm, li bon, l aktive metabolis ou, li ba ou enèji, e li fè w pèdi apeti, ok? Li fè w pèdi apeti. Apre sa, kisa li fè w? Moun ki pa renmen fè sèks yo, ok? Si w gen madanm ou manyen li epi l ap boude sou ou, ou kapab ba l bwè yon shot Alife, ok? Paske ou p ap manyen l ankò, sinon se li menm ki pral manyen w, ok? So, pwodui sa se konsa li fonksyone li menm, ok? Pwodui sa, yon fanm, gon moun k ap sal ekran m nan, wi, silvouplè. Gon moun k ap sal ekran m nan. L ap ekri nan ekran m nan, timoun. So, Alife lan li menm, ou kapab pran l pou ka gason. Tankou moun ki pa ka gason yo, ou yo pa gen andirans, ok? Ou kapab itilize li, l ap ede w. L ap ede w anpil, anpil, li vrèman efikas. Ok, mwen, tout pwodui yo la, mwen itilize tout, sèlman sa strès lan m pa itilize, ansanm avèk pa vichon nan. Apre sa, tout lòt yo, m itilize tout, ok? Ata Alife la m bwè. Ok, timoun. Apre sa, mwen prale, ok, bon, m gade kòmantè yo. M pa konnen. Ok. Nèt moun nan gen dwa pa bon. Pa vre? Ok, timoun. So, nou konprann mwen la. Voye 777 ban mwen si nou konprann tout sa m t ap pale yo la. Ok. M ap tann nou. Ok, timoun. Ban m di nou. Mvision yo fè yon bagay. Kote ou menm, w ap aprann, ok? W ap aprann, epi w ap fè kòb. Konbyen moun la, lè yo t al lekòl, fòk se manman yo oubyen papa yo ki pou te ba yo kòb pandan yo t ap aprann nan? Hein? Voye 777 ban mwen si w te konsa. W al lekòl, se manman w, papa w ki pou te ba w kòb pou w te kapab aprann. Pandansetan nan MVC. Ok, fèmen mikwo yo, fèmen mikwo yo. Ok. Mèsi, mèsi tout moun. Nou tout fèmen mikwo nou. Ok. So, kite sa. W ap aprann, w ap fè lajan. Kisa nou fè? Nou ba ou yon kanal Telegram, kote nou gen moun ki espesyalize nan sa, ok? Yo nik voye sinyal lan ba ou epi ou menm w al fè envèsyon. Ok? Tankou moun ki konn ap fè trade yo, so yo ka wè kisa m ap pale la. Ok? So, m pral pataje ekran telefòn mwen an ansanm avèk. Ok. Ok. Sa se kanal Telegram nan nou genyen an. Kanal Telegram nan, lè ou ouvè li, so, yo voye sinyal lan ba ou, ok? So, tankou gen moun ki pa konprann sa m ap montre an la, so, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ok? So, tankou sa yo la, sa se chema yo nik voye l ba ou, yo di w men kote l ap sòti, men kòman l ap ye, epi ou menm pou al fè envèsyon an, ok? Konsa li ye nan Envision. So, depi w ap aprann nan Envision, nou fè li byen fasil ba ou, nou fè bagay yo byen fasil pou ou, nou pa kite ou touye tèt ou, oubyen pou al pèdi kòb ou an nenpòt fason. Avantaj ki genyen, kòb ou an li pa nan men nou, ok, li nan men ou, ok, tout bagay ou nan men ou, nou pa konn anyen de li, se ou menm k ap fè afè w, ok? Nou ka wè, li fè 44 dola la, ok? E paj sa, paj sa fèk kreye, m kwè, sa se paj ki fèk kreye jodi an, ok? So, apre sa, nou gen lòt paj ki ansyen an, e m kwè paj sa, ok, sa se sa jodi an. Li anlè. Nan, alright. Ok. Vamos a ver. Ok, sa se premye an. Sa se dezyèm nan. Ok. Sa se paj nou an. Ou konprann? Sa k fè nou gen paj sa a kounye la, se paske chak mwa nou renouvle paj lan pou moun ki aktif yo ak pou moun ki pa aktif yo. Ok? Sa vle di fòk ou toujou aktif nan MVCU pou ka toujou jwenn sinyal ou pou fè kòb ou. Ok? So, kisa nou fè? Nou voye sinyal lan ba ou nan Telegram. Yo voye l konsa ba ou. Yo di w men ki kote l ap sòti, ou wè li, li tou di konsa, men ki kote l ap sòti, men konbyen li ye, men kiyès li ye. A kisa nou sèvi nou menm nan Envision You? Nou sèvi ansanm avèk boom, ansanm avèk crash. Se avèk de bagay sa yo nou sèvi. Ok? So, se konsa nou fè l nou menm. Ok? So, nou genyen moun ki fè 1000, 2000 nan Envision You. Ok? Ansanm avèk sèlman pati sentetik lan. Ok? Sèlman pati sentetik lan. So, konsa tou nou gen moun tou nan pwodui tou. So, nan tout pati ki nan Envision You yo, moun fè kòb ladan yo. Sa fè mwen menm nenpòt moun ki prezante m yon bagay, mwen di li kote rezilta pa ou, kote rezilta pa moun ki ladan yo. Se konsa li ye, ok? So, avèk tou mwen, lè m ap antre nan yon bagay, premye sa m mande. Mwen di, kijan kòb mwen an ap vin jwenn mwen? Pou m ka konnen, lè m envèti kòb mwen an, kòman m ap jwenn li? Pa vre? So, se konsa. Nan Envision You, nou fè l nou menm. So, 172, 159, konsa li ye nan sinyal nou yo, nan yon sèl sinyal, ok? E pa de sinyal, nan yon sèl sinyal, ou kapab fè kòb sa, ok? Nou gon moun nan yon sèl sinyal, li te fè 1111 dola, konsa yo m kwè. Konsa. So, vamos. Paske jodi an, timoun, se en vwayaje m pral vwayaje avè nou sèlman, ok? Paske lè nou fini la, nou prale nan pati paj web Envision You an, ok? So la, nou nan pati WhatsApp lan. Ok. E gen lè tou ou pèdi tou, ou konprann? Fò nou konprann sa, wi. Gen pèdi, gen genyen. Voye 7 7 7 ban mwen. Paske mwen renmen konsa m ye. Jan bagay lan ye a, m bay li konsa. Gen pèdi, gen genyen. Ok? On lè ou gen dwa mete envèsyon, ou pèdi. On lè tou ou gen dwa mete l, ou genyen. So, sa vle di lè w pèdi an, fòk ou kontan. Lè w genyen an, fòk ou kontan tou. Ok? 104 dola. Ok, so, 29, n ap kontinye. Viernes. Ok. So, jodi an, se moutre m ap moutre nou rezilta yo, ok? M ap moutre nou rezilta ki genyen anndan Envision yo, kòman ti jèn ki, ou gen dwa pi gran oubyen pi piti pase l, l ap fè kòb chak jou, ok? Tankou nou gon ti jèn ki fè 1000 dola nan Envision yo, nan pati sentetik lan, nan yon semèn, ok? Nan yon semèn, li fè 1000 dola. Ok? So, sa vle di bagay lan, se, wè li la, moun sa pèdi, ok? Moun sa li pèdi. Ok? So, tankou chema sa n ap gade la, sa se yon chema w ap wè moun nan, si moun nan te mete li nan dènye pwent lan, ok, li t ap genyen. Si li te mete l nan de ti bout yo, li t ap kòmanse genyen, apre sa li t ap pèdi, paske li gen wouj ladan. Ok? Konsa li ye. Ok, timoun. Konbyen moun la ki konprann la toujou? Nou voye 7 7 7 ban mwen si nou konprann la toujou, ok? Ok. So sa, n ap gade imaj sa. Imaj sa, sa se nan yon sèl sinyal, ok? Nan yon sèl sinyal. Li pa ni nan de, ni nan twa. Nan yon sèl sinyal, ou kapab fè kòb sa nan MV chenn yo. So, sa pral depann de konbyen kòb ou ouvè kont ou an. Li vrèman enpòtan pou m di nou sa. Ok? Ban m gade kesyon nou gen pou mwen yo. Mwen pa konprann. Ou pa konprann. Ok. Ok. Kisa ou pa konprann? Ok. Si ou fèk antre, ou gen dwa pa konprann vre. Tande? Si ou fèk antre, ou gen dwa pa konprann vre. Ok. Bonsoir, madame. E nou poko ouvè pou kesyon, non? Ok. M pral moutre nou yon lòt bagay ankò, ki se paj Envision You an. So, ki vrèman enpòtan, fòk mwen moutre nou li. Pou nou ka wè paj web nou an, kòman l ap ye. Ok, ban m pataje ekran m avèk nou. Kote Zoom nan? M gen 49, ok. Pantalla. Vamos, chicos. Nou prale wè paj web lan. Ok? Nou prale nan paj web lan. Ok? Sa se paj web Envision You an. Ok? Sa se paj web lan. Lè w parèt nan paj web lan, so nan paj ou an, se konsa l ap sòti w, ok? So, mwen se yon TM consultant nan Envision You. Mwen te gentan di nou sa. So, sa se ikon yo ki gen nan Envision You. Nou wè sa ki di konsa FL2, ok, Life Education. So, FL2 Life Education, li se pati smart lan, ok? Apre sa, nou gen digital, ok, digital platform nan ki se klas yo, klas lan ou pran, ok, pati e-learning nan, ok? Apre sa, nou gen digital platform, ok? Tankou moun ki pran pati algorit lan, n ap wè pati ki di konsa crypto algorit lan. Ok, sa se pati sa se pou moun nan, ok? Pou moun nan al gade kòman kòb li an ye, nan ki ni, e kòman envèsyon la mache. Sa se pou moun ki pran pati otomatik lan. Ok, nou gen pati shop lan, nou gen pati òganizasyon. Pati òganizasyon ki sa l ye? Si w se yon moun ki gen yon òganizasyon, nòmalman, lè ou antre nan paj ou an, w ap wè konbyen moun ou genyen ladan, w ap wè chèk peyman ou, ou konprann, w ap wè konbyen volim ou genyen, konbyen istwa, bay bank ou genyen, tout bagay sa. Ok? So, si n ap, ban m ale, ban m antre ladan pou nou kapab wè. So, sa se bay, sa se pati bay mwen. So, pati moun ki mete m nan Envision You an, ok? Apre sa, nou gen visual tree an. Visual tree an, ki sa li ye? Se pyebwa w lan, ok? Ou gon pyebwa nan Envision You. Pyebwa sa, li vrèman enpòtan pou yon moun ki antre nan Envision You, pou li ka konn kijan pou l pozisyone chak moun li yo, ok? So, pati sa li menm, sa se pati paycheck ou, ok? Sa se pati paycheck ou, lè yo voye chèk lan ba ou, pou ka wè li, bagay sa yo, ok? So, apre sa, nou gen pati volim nan. Volim nan, li vrèman enpòtan. Volim nan, li vrèman enpòtan, team, ok? So, volim nan, se li menm ki pral akimile pwen, ki pral mete pwen yo ansanm pou yo kapab peye w lan chak vandredi an, ok? So, apre sa, nou gen pati chèk, nou gen pati order an, ok? Paj web lan, si ou menm ou vle achte yon bagay pou tèt ou, pou ou pral wè konbyen kòb mwen menm m ap achte l, avèk konbyen kòb yon moun ap achte l, l ap vrèman de bagay diferan, ok? So, si nou antre la, la nou prale la, ok? Ok. So, sa se pri mwen menm m ap achte yon bagay, ok? Sa se pri mwen menm si m ap achte yon bagay, m ap achte. Pandansetan, yon moun ki antre sou paj lan, l ap jwenn sa a 100 dola pou li achte l. Pandansetan, mwen menm m ap achte l a 59 dola, ok? So, ou konprann? So, pandansetan, mwen menm si m ap achte 3 boutèy, m ap achte l a 150 dola, ok? So, e, sa se, e, nou gen yon 40 ansanm avèk yon 50%, e, yo retire pou nou, ok? Sa se pati, e, sa se FL2 an, ok, ki se klas lan, so si w ap pran sèl klas lan, ok? Wè li sèl klas lan, l ap koute w 250 dola. Ok? Sa se tout akademi yo nou genyen nan Envision You an, package pwodui yo, bagay sa yo, ok? Sa se yo menm, konsa yo ye. Ok? Ok. Ok. Gen moun la k ap di konsa ke, pouki l ap montre mwen tout bagay sa yo? Jan genyen an, mwen pa konprann. Mwen vle konn kòman pou m kreye siyal la. Ok. Ale. Mwen vle konn kijan pou m kreye siyal la. E pa ou ki pral kreye siyal la, sinon si. Ok, ou pa pral kreye siyal la, ok? So, y ap voye l ba ou, y ap di w men ki kote siyal la ap sòti pou w pran l, ok? E konsa li ye. Ok, nou konprann? Ok. Ok, pou jwenn link Telegram nan, fòk ou nan Envision You pou yo ka voye l ba ou, ok? Fòk ou nan Envision You epi y ap voye link Telegram ou ba ou. Kilè ou ka pèdi m flou pou pati sa. Ok, Leika. Pou pèdi an, se yon bagay nòmal li ye, ok? Yon moun ka pèdi, yon moun ka genyen. Se yon bagay nòmal li ye. Ou konprann? Ok, m pa konprann. Ok, pou m moutre w kòman pou kopye sinyal lan, w ap antre nan Envision You epi mwen m ap travay ansanm avèk ou. Ok, konbyen kòb ou ka ouvri yon kont? Ok, m te gen yon moun ki te ouvè yon kont ansanm avèk 100 dola, ok. Apre sa, m te gen yon lòt moun ki te ouvri yon kont 250 dola, kont li an te rive nan 1000 dola, ok. Fè yon ti rezime trè rapid. Ok, ak konbyen kòb mwen ka rete? Ok. Ou ka wè m sot moutre w ke klas trade lan, ok, klas trade lan li 250 dola. Ok, talè, e pou wè m sot antre nan paj lan, nou wè konbyen kòb klas lan ye. So, li 250 dola. Ou konprann? Ok. Gen anpil moun la k ap di. Gen de tip de moun nan sal la, oubyen twa tip, ok? An nou mete l konsa. Gen yon moun w ap moutre opòtinite an k ap di w wi li bèl, so yeah, so men l ap di w li pa gen kòb, ok? Gen yon lòt moun w ap moutre l li, l ap di w opòtinite an bèl vre, so m ap kòmanse ansanm avèk ou. Gen yon moun tou ou moutre rezilta yo, l ap di w so se jis pou te ka fwase l, ok? So, ban m di w. Mwen menm, mwen p ap fwase ankenn moun, ok? M p ap fwase ankenn moun, sinon mwen vle ede tout moun ki vle avanse. So, e konsa m toujou di. Si ou vle, ann ale. Ou pa vle tou, pa gen pwoblèm. Ok? M pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Ok? So, pou kòmanse, konbyen kòb yon biznis konsa pou yon moun ta dwe envèsti? Poukisa? Paske Ambition You ba w opòtinite pou w fè kòb chak jou nan pati sentetik lan. Ok? Li ba w kòb tou pou, e li ba w opòtinite tou pou fè kòb nan pati pwodui an. Ok? Si w vle, ou kapab fè kòb nan pati pwodui an, si w pa vle tou, e ou kapab fè kòb nan pati Airbnb an, nan pati finans lan, nan pati metaverso an, nan pati Todo an. Ok? Pou moun ki pa t konprann yo, ki t ap di m fè rezime an, m fè yon rezime pou nou, ok? So, tankou yon moun ki vle antre nan Envision yo, nou genyen pakèt sa yo. Ban m pataje pou nou. Ok. Ban m dèyè package yo pou nou, timoun. Nou gen de package. Mwen menm lè yo te poze m kesyon, e kilè, kòman mwen vle kòmanse nan Envision You, mwen te di ke mwen pa t gen kòb, ok? Paske nan moman an, m pa t gen kòb vre. Poukisa? Se vre m t ap travay, se vre m t ap travay, men mwen pa t gen kòb. Yo te di m ke kisa mwen t ap fè pandan tout mwa sa yo ki sot pase an ki fè mwen pa ka genyen 1200 dola oubyen 600 dola pou m envèti nan tèt mwen pou avni m, pou avni timoun mwen yo. E sa te vrèman fwase m, timoun. Ok? Te vrèman fwase m. Poukisa? Paske, wè li, m tradui yo pou nou. Wè, m vrèman janti, m tradui yo pou nou. Ok. Nou genyen package premier lan. Package premier lan, ki jan li ye? Li vini ansanm avèk 54 pwodui. Ok? Pou moun ki vle pwodui yo. Men si w achte l nan mwa sa, e l ap vin ou doub, ok? L ap vin ou doub, w ap fè 2500 dola sou li, ok? W ap fè 2500 dola sou li. So, e ansanm avèk sèlman package pwodui an, ok? So, si w pran pati dijital lan, l ap toujou koute w menm pri an. Poukisa? Se menm, y ap ba ou 5 kou yo, 5 klas yo, ok? Y ap ba ou 5 klas yo, ok? Ou gen yon plan, ok, pou touche 2000 dola pa mwa, ok? Ak rezo sosyal lan sèlman, n ap montre w sa. So, apre sa, nou gen yon kou 500 dola gratis n ap ba ou l, ok? Apre sa, m ap travay ansanm avèk ou. Apre sa, n ap ba ou pousantaj nan make, komisyon an, ok? Pousantaj komisyon ou sou pwodui yo. Payout ou an ap tou aktive pou yo peye ou chak vandredi, ok? So, n ap ba ou yon kou marketing, ok? Kou marketing nan gratis, ok? Apre sa, ou gen yon 40, yon 50% rabè sou tout pwodui yo. Nou ba ou gwoup Telegram nan, ok? Gwoup Telegram ou sot gade an. Nou ba ou li pou 3 mwa, ok? 3 mwa gratis. Ya, sa se pwomosyon nou genyen, ok? Pwomosyon nou genyen. Apre sa, nou genyen package sa. Package sa li menm, li se yon package 600 dola. Package 600 dola sa, ki jan li ye? So, li genyen pwodui yo, ok? Y ap ba ou 27 pwodui, ok? L ap genyen 2 kou dijital, ok? So, nan kou dijital lan, ou deside kiyès ou vle ladan. Si w vle sèlman pati pou kapab gen Telegram nan, ou jis pran FL2 an, ou te wè a 250 dola, ok? Apre sa, nou ba ou kou marketing nan ki 500 dola gratis lan tou, nou ba ou li. Apre sa, nou ba ou 40 ansanm avèk 50% rabè sou tout pwodui nou yo, ok? Nou ba ou paj VIP lan tou Telegram, ok? So, sa se package yo nou genyen an, ok? Nou gen package sa yo pou tout moun ki vle kòmanse. Nou gen pwomosyon. Pwomosyon an li menm, ki jan li ye? Ou jwenn 3 mwa gratis nan paj Telegram nan, ok? Moun k ap kòmanse ansanm avèk package premier lan oubyen package esansyèl lan, w ap jwenn 3 mwa gratis, ok? Pou kapab toujou ap fè envèsyon san rate, ok? Apre sa, m ap travay ansanm avèk ou, m ap travay ansanm avèk ou pou kapab gen rezilta menm jan ansanm avè m, ok?